Fanmi, avèk plezi nou kontan rantre lakay ou pou nou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Bagay yo rèd nan peyi Dayiti, anpil nouvèl ap sikile atravè lemond. Èske Olivier Martelly vrèman li menm li fè vwèl pou peyi san chapo ak tout madanm pitit? Genyen plizyè voice ki rive jwenn mwen la depi Lèzetazini Damerik ta fè kwè Olivier Martelly fè vwèl pou peyi san chapo. M pral pèmèt nou tande voice sa yo ki rive jwenn mwen. Genyen nan voice yo ki rive jwenn mwen dans un premier temps ke moun yo ta mete au conditionnel ke Olivier Martelly li menm ta fè vwèl pou peyi san chapo. E gen yon lòt voice ki vin jwenn mwen dans un deuxième temps ki ta konfime ke Olivier Martelly ansanm avèk madanm pitit ta fè vwèl pou peyi san chapo. Avan menm nou anchene avèk enfòmasyon yo e fè nou tande voice yo la, m pral bay love avèk Kinanm Restaurant ki chita kò l nan 612 North Military, West Palm Beach nan Florida. N ap bay love ansanm avè l pandan kèlke segond. Ann al ba l love la epi n ap tounen pou nou anchene avèk dosye Olivier Martelly. Èske l fè vwèl tout bon pou peyi san chapo? N ap fè yon kout pye nan entènasyonal la. Mezanmi, nou prale la nan West Palm Beach, nou pral bay love avèk Kinanm Restaurant. Depi se moun ki ta renmen bon jan manje kreyòl, manje koupe dwèt, fè yon kout pye wè nou la nan Kinanm Restaurant Caribbean Cuisine, ou p ap regrèt. Nou konnen gen yon seri de moun ki pa ka manje nenpòt manje, paske moun yo tèlman mete anpil bagay nan manje yo, gen de manje lè w fin manje yo, yo sakaje estoma w, yo kite anpil dlo si sou estoma w, ebyen n ap konseye w fè yon pase wè nou nan Kinanm Restaurant ki chita kò l nan West Palm Beach. Ebyen nou wè foto a la sou ekran la ak tout nimewo telefòn, si w ta vle plase yon kòmand, ou kapab rele Kinanm Restaurant. Aprè nou fin bay love avèk Kinanm Restaurant ki chita kò l nan 612 North Military anndan nan West Palm Beach, Florida, ebyen n ap anchene dirèkteman ak sa ki gen a wè avèk dosye Olivier Martelly. Èske Olivier Martelly, mezanmi, fè vwèl pou peyi san chapo? Èske Ayiti vrèman ap jwenn jistis konparativman avèk tout moun ki dechèpiye l yo? Nou wè sè dènye tan la gen anpil rimè, rimè sou lanmò lansyen prezidan Joslèm Privè. Nou wè e Alexandre Boniface te fè vwèl pou peyi san chapo, rimè ap sikile sou lanmò ansyen prezidan Joslèm Privè e mentnan c'est le tour de la famille Joseph Michel Martelly, l'ancien président d'Haïti ki dechèpiye peyi a. Ebyen si Ayiti rive nan sa l ye jounen jodi a la, ebyen Michel Martelly li menm li pou bokou. Ebyen nou konnen te gen anpil pawòl anpil autour de Olivier Martelly nan sa ki gen a wè avèk lajan Petro Caribe, nan sa ki gen a wè avèk 25 stad ke li menm li te di li te fè ansanm avèk Laurent Salvador Lamothe. Gen anpil moun ki t ap lapriyè pou fanmi Olivier Martelly, ikonpri Joseph Michel Martelly, akoz lajan ke nèg yo ta gagote, nèg yo k pa janm travay yon jou nan vi yo, yo miltimilyonè avèk lajan peyi a. Antouka, gen nèg ki gen pou ale wi, men an nou al tande voice sa mezanmi, n ap retounen talè konsa. Genyen 2 voice ki te rive jwenn mwen, ebyen voice yo te rive yè swa, epi maten an la gen yon lòt voice ki tonbe ki konfime ke Olivier Martelly li menm li ta fè vwèl pou peyi san chapo. Alò nou menm n ap bay enfòmasyon sa yo sou anpil rezèv, paske li lè nou jwenn enfòmasyon an yè, nou ekri, nou fè plizyè apèl nan entènasyonal la pou nou menm nou kapab konfime e afime an menm tan èske Olivier Martelly li menm li ta fè vwèl pou peyi san chapo nan lanmè, selon sa nou jwenn kòm enfòmasyon dans un premier temps ta fè kwè ayè dimanch lan Olivier Martelly t ap bwè lajan l e nan lakou Miami, li pran madanm pitit yo pran yon ti yatch epi y ap file nan lanmè a nan pran plezi, pran plezi, ta sanble genyen yon aksidan ki ta rive fèt e nan kad aksidan sa li ta fè vwèl pou peyi san chapo. Nou byen di li ta fè vwèl pou peyi san chapo. Epi maten an la menm gen yon lòt nòt ki rive jwenn nou la, yon voice note ki konfime, ki di se konfime, konfime Olivier, y compris sa famille, yo fè vwèl pou peyi san chapo. Ann al tande voice la e apre sa n ap retounen pou nou kapab kontinye avèk emisyon sila. Bon nouvèl ki fèk tonbe la, tou nèf, tou nèf, tou nèf, tou nèf. Mizè, nouvèl la poko deyò non, men yo kenbe bagay yo yon ti jan sekrè, men bagay sa pa konn gen sekrè ladan li. Kisa li ye? Daprè rimè k ap pase la aktyèlman la, nan Miami International Airport, ta sanble yo fè konnen ke Olivier Martelly pase a lenfinitif. M pa konnen. Ta sanble yo di Olivier Martelly kite sa. An bon kreyòl. Men, m pral chèche konnen, m ap tounen. Pwoblèm. Men, se pa malad li te malad non. Ta sanble nan ale nan lamè, nan fè kous yatch, ta sanble yon aksidan k fèt. Nou pral chèche konnen. Kenbe la! Yeah, kòm mwen di nou mezanmi, bagay yo sikile anpil la, bagay ap sikile la, nòmalman ke il ressemblerait, il, ay, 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 il ressemblerait, il, ke mesye Olivier Martelly, ok, kite tè a, se gwo koze. Pwoblèm. Ma chérie, c'est confirmé. Madanm ni, pitit li mouri. Olivier Martelly mouri nan yacht la. Madanm ni, 3 heures de temps de cela. Tous les trois, tout moun sa yo mouri. Fanmi an mouri nèt. Yo koule, yo pa jwenn yo. Nou fin tande bagay yo, dans un premier temps, gen yon sitwayen ki pwouve, ki di, bon, ke ta sanble, il semblerait-il, Olivier Martelly ta fè vwèl pou peyi san chapo, et dans un deuxième temps, epi yo konfime ke Olivier Martelly fè vwèl pou peyi san chapo. Nou wè ti bout tè sa, ti bout tè papa Dessalines nan. Mwen menm, m sûr et certain Ayiti gen pou l sòti nan sa l ye a. Mwen menm, mwen gen lespwa. M ap kontinye lapriyè. M ap kontinye liminen, m ap kontinye jete dlo, m ap kontinye limen bouji, m ap kontinye rele zansèt yo, m ap kontinye rele papa nasyon an, e m ap kontinye rele espri ki te batay pou ba nou libète. M sûr et certain, menm espri ogou sa a, menm espri dantò sa ki te desann pou goumen ansanm avèk pèp ayisyen kapab ba nou yon lòt endepandans anba men zago loray ki kenbe peyi sa a an esklavaj mantal, e pa menm esklavaj mantal, nou wè nèg yo kòmsi yo pran nou an otaj fizikman, nou pa kapab sòti. Bandi ak zam lage nan degwonn nou pou yo touye nou. Antouka, nou wè bagay yo, gen anpil nèg pèp ayisyen. Nou wè nèg ki gaspiye lajan peyi a, ki gagote lajan peyi a, ki mete nou nan sa nou ye jounen jodi a. Pa panse nèg sa yo alèz. Malgre yo miltimilyonè, pa panse y ap viv byen. Pa panse nèg sa yo, yo pa gen pwoblèm. Anpil nan yo gen kansè. Anpil nan yo genyen maladi san. Anpil nan yo genyen sa nou kapab rele ensifizans renal. Anpil nan yo, yo gen pwoblèm fwa. Anpil nan yo, yo gen pwoblèm kè. Anpil nan yo, yo gen pwoblèm sik ki twòp nan san yo. Anpil nan yo, yo gen pwoblèm kolestewòl, twòp grès ki nan san yo. Anpil nan yo, yo pa ka manje yon seri de manje, yo pa ka bwè yon seri de bwason. Anpil nan yo, yo gen anpil, anpil pwoblèm paske lajan pèp ayisyen an se lajan chango, depi w manje lajan chango, fò w peye chango kanmenm. Malgre strès moun sa yo t ap jere andeyò de lajan pèp la t ap malmennen yo, tout kote yo pase pèp la ap rele anmwe dèyè yo. Fòk mwen di nou, fanmi Martelly, yo menm, yo vrèman kwense, yo vrèman kwense, paske nou wè tout kote pitit Michel Martelly pase, pèp la toujou rele chalbare dèyè yo. Paske nèg yo vin twouve yo nan yon sitiyasyon la, menm Sandro, Yani, nèg yo vin prèske pa ka pèfòme jan yo te konn pèfòme a akoz sa papa yo te konn fè. Olivier Martelly li menm, nou pa wè sa ditou sou sèn, paske Olivier Martelly li menm, li te nan sa ki gen a wè avèk konstriksyon stad nan peyi Dayiti. Ebyen, tout moun yo wè aklè Olivier Martelly pa janm travay yon jou, li miltimilyonè. Ebyen, Olivier Martelly li menm li te disparèt sou sèn mizikal la. A chak fwa nèg sa li menm li ta deside pran yon mikwo, parèt yon kote. kote pou l chante, nou sur e sèten yo t ap rele chalbare dèyè l. Michel Martelly li menm, se paske li son granmoun wòklò, se paske Michel Martelly son bandi legal ki fè li menm li toujou vle pèfòme, men sè dènye tan nou wè bagay la pa twò dous pou nèg sa yo. Jovenel Moïse genlè ap rale pye anpil moun wi la. Jovenel Moïse genlè vle rale kèk moun vin jwenn li e sitou fanmi ki ta enplike nan lanmò Jovenel Moïse. E nou sonje majistra Okay la ki se Gabriel Fortuné li menm avan menm li te fè vwèl pou peyi san chapo nan sa ki gen a wè avè tranbleman de tè ki te pase nan gran sid peyi Dayiti, ebyen li te fè konnen se ta parenn ki ta menm manje Jovenel Moïse. Èske Jovenel Moïse li menm l ap degaje l pou l bay tèt li jistis jan l kapab, paske nou wè nan kad antèman Jovenel Moïse e aprè antèman Jovenel Moïse nou wè te gen anpil seremoni mistik ki te fèt yon fason pou yo te kapab jwenn jistis. Se vre nan peyi Dayiti moun yo ap monte desann, y ap vire, y ap fè sinema, yo pa janm deside vrèman pou bay Jovenel Moïse jistis. Men ta sanble dans l'invisible moun yo ap goumen pou yo jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Èske Jovenel Moïse li menm l ap rale pye anpil nèg? E kiyès ankò? Nèg sa yo tèlman fè peyi a mal. Gen de nèg jou yo mouri pèp ayisyen se fèt y ap fè. M panse gen yon seri de nèg jou yo mouri nan peyi Dayiti ap gen gwo manifestasyon nan peyi Dayiti. Anpil moun ap pran lari. Antouka nouvèl la tonbe e sa li sakaje anpil moun e anpil moun tou kontan. Fòk mwen di nou sa, m ap onèt ansanm avèk nou. Gen moun ki kontan, gen moun tou ki pa kontan, men nouvèl la tonbe, ta sanble, j'ai bien dit, ta sanble Olivier Martelly li menm ta fè vwèl pou peyi san chapo ayè dimanch lan ki te 6 out 2023 a nan lakou Miami e selon sa nou jwenn kòm enfòmasyon ta fè kwè se nan lanmè nan kad kous li t ap fè ansanm avèk fanmi l. Comme toujours la famille, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak zanmi, fanmi pwòch ou pou abòne ak chanèl sila.